à vous, je vous ai apporté des habits selon normal, mais aussi des montres. Vous entendrez pour choisir celle qui vous convient. Mais elles se valent vraiment toutes les deux. Merci, maman. N'est-ce pas, c'est à Thierry que tu les donnes? Qu'est-ce que c'est encore ça, Sajine? Tiens donc, Sajine. Il faut me donner à chacun la sienne, maman. Sajine, quand même. Tu peux choisir, ok? Je prends celle que tu n'aimes pas. Tu peux choisir. Fòk nou fini a chirepit la. D'ailleurs, avant mon départ, c'était ainsi. Ce n'est pas pour la même raison. Je me fiche des raisons. D'ailleurs, il n'y a aucune raison valable pour mettre à foi des frères et sœurs en conflit. Je vous l'ai déjà dit. Ouais, c'est ça. Fòk mwen sipòte tout bagay. Je ne vois pas ce que tu dois supporter de si lourd pour être toujours en train de te plaindre. Thierry pa vle mande mennen m nan bal, fò m sipòte. Kounye a, mwen jwenn Thierry nan chanm bòn nan an plèn nwi, sa a fò m sipòte l tou, manman. Écoutez, écoutez. Ok, bon, m eksplike nou, c'est pas ce que vous pensez, ok? C'est pas ce que vous pensez. Se vre ke m t al nan chanm Odeni, men yon sèl fwa dayè. Il faut bien un début à tout, chéri. Mais tu ne peux pas te taire à la fin! Thierry, tu t'énerves, mais ceci ne plaide pas du tout en ta faveur. Wow, mais papa, regarde, c'est que Sajine est toujours là à forger des tonnes d'histoires, des tonnes d'histoires sur les actes les plus innocents. Mais wow, c'est pas possible. Tu ne nous as toujours pas dit ce que tu faisais dans la chambre d'Odeni. Mommy, ok, Florence fêtait son anniversaire, tu savais, pas vrai? Ok, j'étais dans la fête, mais je ne me suis senti pas bien. J'ai laissé Sajine avec Woody. Et puis en rentrant, je me suis souvenu que Woody et Sajine n'avaient pas la clé, ok? Donc, je suis allé la donner à Odeni pour qu'elle la leur rende. C'est simple. Il n'y a rien d'autre. E se pou sa w te byen enstale w sou kabann li an? Anfen, ki moun w ap bay pawòl sa la? Wow. Des fois, je me demande comment tu arrives à fermer la bouche avec une langue pareille. Chéri, tu aggraves ton cas. Mais papi, Sajine méritait, hein. Mais j'étais seulement assis sur le lit. Et ceci juste pour remettre des clés? Wow. Mamie, je voulais aussi la remercier, ok? Parce que en jouant au football, disons, regarde, en jouant hier, je me suis fracassé, aïe. J'ai eu quelque chose à l'épaule, ok? Alors, Denis m'a fait un massage avec un petit remède pays qu'elle avait avec elle. C'est ça. Je voulais simplement la remercier, mamie. Ça aurait pu attendre le matin. Bon, il devait remettre les clés. Et un merci, ça peut se comprendre après tout. Nou tout la kwè ke Thierry se yon ti sen li ye. Thierry gen dwa pa yon ti sen, men l pa fou non plis. Tu as juste un peu trop de bon cœur, je te l'ai déjà dit. Pas trop de familiarité avec ces gens-là. Ou ba yo sa, yo pran sa. Tu comprends? Epi ou menm Sajine, je ne comprends pas que tu aies pu imaginer une histoire pareille. Thierry est ton frère, tu devais le défendre au lieu de raconter n'importe quoi. Tout sa Thierry fè, nou panse ke se yon bagay ki nòmal, se pa sa? Enben, ret swiv la. Se la w ye manmi. Ou antre, ou pral wè sa k ap pase nan kay la. Manje a sèvi wi. Mèsi. Gade, m te mete tout rad sal mwen devan pòt la, ou te pran yo? Wi, madanm. Ou te gentan lave lòt rad yo? M te kòmanse lave rad mesye a avèk rad Thierry yo wi. Kiyès? Sa nou ap di a? Sa k Thierry a? Sa k Thierry a? Se zanmi w? Se frè w? Se mari w? Manmi! Li te menm sou menm ban lekòl avè w? Wouch! Fi sa pran kay la. Manmi, manmi, s'il te plaît, ok? S'il te plaît. Sajine a parfaitement raison. Fi sa fin pran kay mwen an. Mais elle peut m'appeler Thierry, manmi, il y a aucun mal à ça. Ri, ri, ri osi pandan ke nou di sa. Bon, de toute façon, nou prèske gen menm laj. Ce n'est pas une affaire d'âge, Thierry. C'est une question de rang. Ou te mèt yon ti bebe, fòk li konnen lè l ap rele w pou l met mesye devan non. C'est stupide. Si se te si stupide ke sa, Bondye li menm pa t ap bay chak moun on men avèk senk dwèt, on gwosè ak on longè diferan. Sajine a parfaitement raison. Elle comprend bien les choses. Il y a une différence à marquer. Thierry se pou lèzami. Men, e alò, manmi, Odeni pa ta ka zanmi m? Ebyen, ou fin rive. Semèn pwochèn, w ap mande m poukisa l pa ka mennaj ou. Mais pourquoi pas, manmi? Chérie, je veux croire que tout ceci n'est qu'une mauvaise plaisanterie. Mais papi, ça ne devrait pas te choquer. Qu'est-ce qui ne devrait pas me choquer? L'autre jour, nous parlions de ce livre qui traitait d'union de personnes, je sais pas, de deux rangs différents. Un livre, c'est un livre. Mais pourtant, tu disais que... Ce n'est pas la même chose, je te dis. Mais papi, et ton fameux plan social construit sur les valeurs de la République, liberté, égalité, fraternité? Ah, ça, c'est pour le peuple. Mais je ne suis pas le peuple, moi. Non, le peuple, c'est eux. Mais moi, qui suis-je alors? Nous sommes l'élite intellectuelle de ce pays. Silvouplè mezanmi, bagay la senp, Pa tounen lan politik. Thierry a fou, fi a frekan, Sajin gen rezon. Men m pral met lòd. Et si j'aime Odeni? Tu aimes Odeni? Men li fou. Li fou. Wi, m ap met yon fren nan sa. M ap voye fi a ale. Manmi, voye l ale epi m ap kite kay la. Non, men se pa vre. Ou tande, Eddy? Ou tande? Petite crise existentielle, crise d'adolescence, ça va passer. D'ailleurs, c'est un garçon très intelligent, Thierry. En attendant que ça passe, m p ap pran chans, m ap voye ti pèlen sa ale. Sa k pral okipe kay la? Sois réaliste, chérie. Pa bliye, ou pa jwenn moun sa yo fasil ankò. E li di nou, kou Sonia tounen, li prale. L'important, c'est d'avoir Thierry à l'œil jusque-là. Sezi.